Mezanmi leve gen zen toujou gen zen, gen zen, gen zen. Sa n ap gade la a se Starboo ki manje Tekòs nan men HBP. Enben wi, Starboo manje Tekòs nan men HBP. Èske HBP ap kriye tout bon? Èske Starboo manje Dekòs vre? Èske Dekòs menm aksepte pou l al jwenn Starboo pou li kite HBP? Jan nou konnen HBP ansanm avèk Dekòs te gen anpil pale anpil ki te konn ap fèt sou nèt la sou kesyon HBP avèk Dekòs. HBP te toujou fè konnen ke li pa nan relasyon avèk Dekòs e ke Dekòs se manadjè li. Se yon kesyon de mana, mana, mana. Menm jan nou sonje nan mwa pase koze mana sa, m p ap site non yo, men nou konnen jiskaske mana a rive marye avèk, nou konn bagay yo deja. Enben, sa n ap swiv la, enben, yo manje manadjè HBP nan men l. Mezanmi, n ap swiv koze sa de prè. Èske se pou tout bon Dekòs al jwenn Starboo? Paske jan nou te konn ap gade, Dekòs te fou pou HBP. Apre HBP fin antre Lèzetazini Damerik, HBP genlè ta vle fon kraze kite sa, enben sa w tande a, Starboo li menm li pase pran Dekòs nan men HBP e li di HBP fwa sa li p ap ba l Dekòs. Gon bèl defi ki leve la, challenge lan lanse, team ki kote w kanpe, bò kote H oubyen bò kote Starboo? N ap wè nan lòt videyo. Mezanmi leve gen zen toujou gen zen, gen zen, gen zen. Sa n ap gade la se Starboo ki manje Tekòs nan men HBP. Enben wi, Starboo manje Dekòs nan men HBP. Èske HBP ap kriye tout bon? Èske Starboo manje Dekòs vre? Èske Dekòs menm aksepte pou l al jwenn Starboo pou li kite HBP? Jan nou konnen HBP ansanm avèk Dekòs te gen anpil pale anpil ki te konn ap fèt sou nèt la sou kesyon HBP avèk Dekòs. HBP te toujou fè konnen ke li pa nan relasyon avèk Dekòs e ke Dekòs se manadjè li. Se yon kesyon de mana, mana, mana. Menm jan nou sonje nan mwa pase koze mana sa, m p ap site non yo, men nou konnen jiskaske mana a rive marye avèk.